Bonjou, bonswa, byenveni. Pa bliye ke sou chanèl Ruth Volcy Official, si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, m ap di w pa neglije abòne, aktive kloch notifikasyon pou kapab jwenn tout videyo m ap poste sou chanèl sa. Ke li gon priyorite sou ou. Ke l ka di w nenpòt pawòl. Li ka fè sa l vle avè w. Menm si w wè l ap ba ou, li pa mande w anyen, lè a poko rive. Paske imedyatman ke li di w rann li yon sèvis, ou pa fè l, imedyatman ke l voye w, ke l mande w yon bagay ou pa ba li, li kòmanse ap repwoche w tout sa l te konn ba ou yo. Ou wè lè w travay, lè se ou menm ki travay, ou gen kòb ou, ou depanse l, ou pa gen pou rann, pou bay ankenn moun esplikasyon, paske kòb ou se ou menm ki travay, se ou menm ki redi fè l. Men lè se moun k ap ba ou, lè se moun k ap ba ou, moun nan toujou met nan tèt li ke l gen pouvwa sou ou. Li ka pase w lòd, ou se yon timoun anba pye l. Men, lè se ou menm ki fè kòb ou, ki travay pou kòb ou, ou gate kòb ou lè w vle, ou fè sa w vle avè l. Pafwa lè w gen moun k ap ede w, li vrèman bon, li vrèman bon. Paske ou gen yon espwa ke w gen moun k ap voye ba ou. Men konsa tou, moun k ap ba w la, k ap di w men an, li vin santi l gen yon pouvwa ke li ka fè sa l vle avè w. Paske depi moun nan sou ti ayisyen, sou ti mantalite ayisyen an, depi moun nan di men, dja men li di w a, li di w men an, menm si l pile w, ou dwe asepte l pile w. Depi ayisyen k ap ba w, depi ayisyen k ap ba w, k ap ede w, k ap soutni w, k ap di w men chak mwa, ou l ba w kay pou rete, oswa nenpòt bagay ke l fè pou ou a, imedyatman met nan tèt li ke li ka fè sa l vle avè w. Li ka fè sa l vle avè w. Ou pa ka di anyen paske li gon avantaj ke l ba ou, avantaj sa ke l ba ou a, li menm nan tèt pa l, li ka fè sa l vle avè w. Moun k ap ba ou a, li pa ka rele w pou l pa jwenn ou. Ou menm k ap resevwa, ou ka ba moun nan 5 apèl, 10 apèl, li pa disponib. Paske, se li menm k ap ba ou, li ka gen bagay pou l fè. Kòman fè li menm pou l ap rele w, pou l di w ke l voye yon ti kòb pou ou, pou l pa jwenn ou? Kòman fè li mete w nan kay la, l ap rele w pou l di men yon bòs ap vin nan kay la, l ap vin fè tèl travay, pou w pa disponib? Non. Menm jou a l planifye a bòs la, menm jou a bòs la vle al lakay la, fò w te disponib. Paske ba w kay pou w rete, kòman fè w pa disponib? Ou wè lè e moun k ap ba ou, ou vin tounen yon timoun. Paske moun k ap ba ou a mete nan tèt li ke l ka fè sa l vle avè w. Lè l vle, jan l vle, kote l vle. Paske se li menm k ap ba ou. Ou wè lè se ou menm k ap bay tèt ou, ou vin gen yon otorite. Ou santi ke se mwen menm ki depann de tèt mwen, se mwen menm k ap fè sa pou tèt mwen. Pa gen moun k ap vin pale mal avè l, k ap vin pale mal, k ap rele nan tèt mwen, k ap di m fè sa si m pa vle, si konsyans mwen pa di m fè l pou m fè l. Men lè se moun nan k ap ba ou tankou nan tèt pa w vin santi w ou gen yon obligasyon pou fè sa moun nan di w fè a paske se li menm k ap ede w. Paske si w pa fè l, ou ka pèdi opòtinite a. E si w demoutre moun nan ke w pi fache pase l, ou ka pèdi opòtinite l ap ba ou a, paske se li menm k ap ba ou. Paske nan mantalite moun nan, depi l ap ba ou, li ka pase w lòd, li ka fè sa l vle avè w. Toujou travay pou depann de tèt ou. Kit ou te travay, ou te touche gwo, ou te touche piti, men toujou kreye yon aktivite ou kapab konte sou li, ou kapab di mwa sa, m ap peye kay mwen. O mwa sa, m ap peye lekòl pitit mwen. O mwa sa, m ap fè tèl bagay pou tèt mwen. Paske lè se moun nan k ap ba ou a, k Kantite l ba ou a, si l di w l ap fè on mwa, fò l fè on mwa. Paske li ba ou l nan tèt pa l, li panse pa, pou li, li pa ka fè 15 jou. Men pou ou l ta sipoze fè on mwa. Pòtinil sa l ba ou a, li ba ou l, men l ba ou l chak lè li bezwen w fò l ta jwenn ou. Le jou ke moun k ap ba ou a, le jou l bezwen w l pa jwenn ou, li gentan ap repwoche w. Li gentan ap di m ap ede entèl, men kounye a m bezwen sèvis entèl, m pa ka jwenn entèl. Lè w fè byen avèk moun, se sesi, se sela. Sa vle di, toujou travay, toujou kreye yon aktivite pou w kapab depann de tèt ou. Paske lè se moun k ap ba ou, moun yo pran pou timoun, moun yo vle fè sa yo vle avè w. Bagay la pa konsa. Si w chwazi ede yon moun, moun nan pa timoun ou pou sa. Si w chwazi ba yon moun yon sipò, moun nan pa dwe w. Sa vle di se bay ou bay. Bondye met nan kò w pou bay, w ap fè zèv. Men, moun depi w wè l ap ba ou, li gen priyorite sou ou. Depi l te ba w tèl bagay, li ba ou vrèman. Men le jou li bezwen w pou fè nenpòt bagay pou li a, ou pa disponib jou sa, tout èd koupe. Tout èd kanpe. Vye pawòl kòmanse ap repete. Li kòmanse ke regrèt ke li te fè byen. Li kòmanse regrèt ke l ap fè zèv. Li kòmanse regrèt ke li pa gen chans. Lè l ede moun, moun pa ede l. Toujou goumen pou depann de tèt ou. Paske lè se moun k ap ba ou, ou pa gen valè. Ou pa gen valè. Paske moun nan se li menm k ap ba ou. Li la pou l fè sa l vle avè w. Lè l vle, kote l vle, jan l vle. Toujou goumen pou depann de tèt ou. Depi w wè w gentan majè, li pa laj ankò pou w rete sou kont moun. Se laj pou w chache. Pou chache fè yon bagay pou pa depann de moun. Paske ou pa ka granmoun pou tounen timoun moun. Ou pa ka granmoun pou moun ap voye w lè w vle. E w pa ka di w pa ka ale. Paske se li menm k ap ba ou, k ap sipòte w, se li menm k ap ede w, se li menm k ap soutni w. Li sipoze jwenn ou lè l vle a, kote l vle a, a lè l vle a, jan l vle a, fò l ta jwenn ou. Toujou goumen pou soti nan sa w ye a. Paske bagay ki bèl se lè w depann de tèt ou. Ou pa depann de moun. Sa bèl anpil. Ke si w bezwen achte yon bagay, ou pa nan mande moun pou achte l. Ou jis rantre, ou achte l. Ou jis rantre, ou achte. Ou di jodi a m ap fè tèt mwen plezi. M pral sesi, m pral sela. Ou fè tèt ou plezi. Ou pa gen okenn esplikasyon pou w ap bay moun. Men lè se moun k ap ba ou, ou pa ka fè tèt ou plezi. Ou oblije ap jere ti kòb la pou l ka fè tan moun nan di w pou l fè a. Paske chak mwa l ap voye l ba ou, sa vle di, fò l fè yon mwa. Kòb li voye a fò l fè yon mwa sou lòt mwa pou w ka jwenn li pou fè yon lòt mwa. Tandiske si se ou menm k ap jere tèt ou, ou ka fè tèt ou plezi. Ok travay pou lè w ap depanse pou pa bay ankenn moun esplikasyon. Bye a la prochèn.